Hello hello bonswa guys kòman nou ye kòman nou ye se aktris pa nou Niniz ki nan kay la maten ansanm avèk nou ki vin fon ti pale ansanm avè nou paske de vi pèsonèl ok de vi pèsonèl mwen menm m pa ta rive sa rive yon lòt moun paske kit li te yon gason kit li te yon fi paske sa ka rive dakò. Bon men kisa mwen vin pale ansanm avèk nou jodi an la. Mwen gen yon mennaj ke m renmen anpil, li toujou di m li renmen m, li renmen m. Men, ou konnen, lè moun nan ap di w li renmen w, ou pa nan kè moun nan, ou pa konn kisa k anndan kè l. E dèfwa, lè moun nan di w li renmen w nan bouch, li pa nan kè. E anpil gason blofè. Ok. Mwen jis cool avè l. Li pa nan travay m bay kòb pou l sèvi. Kòb mwen se kòb li, tout sa m genyen se pou li. Kounye a, m jis di konsa m ap fè l yon sipriz. Kounye a m leve yon jou pou m al lakay li. Pandan lè m vin rive lakay li, Men m pa di l si m pral lakay li. Apre sa, m leve, m benyen, m met rad sou mwen, m al lakay li. Pandan lè m vin rive lakay li, m pa frape. M wè pòt la pouse, m pa frape. M nikman rale pòt la, m rantre. Pandan m parèt sou li, m jwenn li avèk yon lòt fi anndan. Lè m fin antre, m jwenn li avèk yon lòt fi. M salye yo, paske m pa konn ki jan de fi. Epi, m jis, kè m sote, paske ou konnen, lè w gen mennaj ou, moun nan ap di w li renmen w anpil. Epi pou w rive lakay li pou w jwenn yon lòt fi, sa ap vrèman frape w. M pa konnen si tout moun pa menm jan avè m, m pa konnen, paske mwen m te vrèman sote sou sa. Kounye a lè m vin rive, m pa di cheri anyen, m jis chita m salye yo, e m chita. Apre sa, m ouvè yon van mete sou mwen, m tèlman santi m strese, m ouvè yon van m mete sou mwen. Kounye a, apre sa, li di m konsa, ou ka fè yon ti tann mwen la, m pral kondwi zanmi m sa mete devan. M di ok, pa gen pwoblèm, cool. Li sòti. Men pandan l sòti, li kite telefòn li sou kabann nan, m al verifye telefòn li. Lè m rive sou telefòn, men li toujou konn ap itilize m sou fè l figi, mete m sou tout rezo sosyo, Facebook, tout bagay. Lè m fin al verifye, sa m jwenn sou telefòn sa mwen pa ka pale. Mwen tèlman jwenn sipriz sou telefòn sa mwen pa ka pale. E tandiske, li toujou ap di m li renmen m kounya. Lè l vin sòti, lè l vin vini, nik mwen sòti, m vin lakay mwen. Aprè m te ka fè yon 2 minit, m rive lakay mwen, m kouche. M ka fè yon 2 minit kouche. Aprè sa, m tande pòt frape. Pandan m tande pòt la frape, lè m sòti, m gade m wè se li menm. M di antre. Men m wè l gon bagay pa dèyè do l, m bezwen wè kisa k pa dèyè do l la, li pa vle montre. Li vini chita, li pase bagay la dèyè do l. Kounya epi m ap pale avè l. M di cheri, m konnen ou toujou di m ou renmen m anpil, li di m wi cheri, se ou menm sèl m gen nan vi m, apre ou menm, mwen pa gon lòt ankò. M di w serye bebe? Li di m wi cheri m serye. M di w serye? Li di m wi cheri m serye paske sèl ou menm m gen nan vi m. Men mezanmi, ou wè gason k blofè kòm yo di yon fi blofè tou. Fi plis ke blofè ke gason, men gason k blofè a, ke ou te mèt mete yon zam nan tèt li, l ap toujou di w wi cheri ou pou mwen, m pou ou, ou se sèl fanm ki fè m dous, ou se sèl fanm ki nan vi m. M cool. Aprè sa m di, ou ta renmen m apwouve w ke se pa sèl mwen menm ou gen nan vi w? Li di cheri ak kisa w pral apwouve m bebe? Kè m se kè w, kè w se kè m, ak kisa w pral.